Medam e mesye, kòman nou ye? Jodi a, lemonn ap travèse yon kriz. Jodi a, nou gen yon pwoblèm, yon pandemi k ap ravaje nou. Alò, avan m kòmanse, m ap di nou ke travay sa a, se yon travay de sansibilizasyon ke Radyo Tele Amopa ap fè. Nou te wè nan dènye videyo kote ke mwen menm, mesye Anglade, ki se responsab kominikasyon Ayiti Mouvman pou Lapè e ki se li menm ki direktè radyo a nan New York. Ebyen, n ap sansibilize w sou koze kowonaviris sa. Alò, non pa m se Hugues Renald Lubin, men gen yon ekip moun tou ki pa konnen k ap di, men kisa misye ap regle nan koze sante. M ap fè nou konnen ke mwen gen yon bachelor degree nan sa yo rele Health Information Technology. Ke m te etidye nan Benjamin Franklin Institute of Technology ki nan Boston. Ayisyen, jodi a, mwen vin pale avè nou seryezman. M konnen nou se yon pèp ki atis nan nanm. Nou pran tout bagay a la lejè. Nou fè plezi a tout bagay. Chose n'est bien grande, apre goudougoudou, tranblemanndetè 2010 la, malgre 300 konbyen mil nan nou te mouri, men sa pa t anpeche nou te transfòme l nan stil pa nou. Ki se byen, paske nou gen yon fason ki pwòp a nou. Men, lè n ap swiv, gon enkyetid, gon gwo enkyetid ki plane sou tèt ou, k ap viv ann Ayiti sitou. Ki enkyetid li ye? Enkyetid la se ke nou pa pran kowona a oserye. Gen anpil nan nou m ap swiv sou entènèt la, m ap swiv konpòteman nou, k ap di nou bouke chita lakay nou, e bagay, e nou nan lari, n ap pale, n ap fè tout aktivite nou, nou nan pwogram. Se pa serye. N ap jwe ak lavi nou. Kowonaviris la se pa yon jwèt. Aktyèlman la a, nan New York, se rèl. Tèlman gen moun ki enfekte. Leta ap bay konferans tout jounen. Gouvènè yo ap bay konferans tout jounen. E nou pral vini avèk kèk enfòmasyon pou ou. Se mond lan k ap frape. Meyè solisyon an se rete lakay ou. Yo pa di w panike. Meyè solisyon an se rete lakay ou. Sa se premyè youn nan solisyon yo. Dezyèm solisyon, se lave men nou. Men, lave men an m wè l on ti jan funny nan men nou. Paske ot ke lave men nou an, youn nan lòt fason ke nou, youn nan fason ki pi fasil ke nou ka pran kowona a, se kontak moun a moun, pale fas a fas ak moun. Se sa k fè, isit yo di w ke fòk ou rete 6 feet, ou dimwens 4 mèt oubyen 6 mèt avèk moun w ap pale avè l la. Paske krache l ki nan bouch li a ka kontamine w. Se avèk tristès m ap gade yon pakèt moun, oubyen petèt paske yo pa gen konesans, oubyen Leta manke fè travay la, se sa k fè nou menm nou pwopoze tèt nou pou nou ede w konprann sa k ap pase a. Ou wè menm 15, 20, 30, 40 moun kole tèt yo ansanm, y ap pede, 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 y ap pale, y ap lave men yo, y ap pale, y ap lave men nou, y ap lave men yo. Se lave men siye atè. Lave men sa p ap itil anyen pou nou. Paske nou kole tèt a tèt, nou bouch a bouch, n ap pale, youn ap voye krache nan figi lòt, ebyen nou tout riske. Se pa yon jwèt ki la a. M pral vin avèk kèk done estatistik pou ou, pou w wè kisa, ki travay kowonaviris la gentan ap fè nan yon seri de peyi, peyi ki devlope, peyi ki gen sa yo rele medsin serye, ki gen bon chanm lopital, avèk bon laboratwa. Nou genyen, ann ale. Kowonaviris la gentan genyen 368 mil moun, alò, dizon, 368 843 moun ki enfekte sou tout planèt la. Konbyen li ye? 368 843 moun ki enfekte. Konbyen moun ki gentan mouri? Gen 16 121 moun ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo. Konsa tou, gen 101 069 moun ke ki recovered, sa vle di moun ke yo voye tounen lakay yo ki anfòm. Se 101,069 moun. Ann ale. Ann al wè kòman, ann al wè kòman kowonaviris la repati. Nou di ke pou le moman, kes ki aktif gen 251 653 kes. A savwa, 239 797 kes moun ki plizoumwen, kò yo pa bon, yo pa santi yo twò byen, yon ti jan mal makak, men yo pa twò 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 grav. Konbyen yo ye? 239 797 kes. Men genyen 11 000, alò, fò m di nou, genyen 239 799, 797 moun ki an middle condition, sa vle di ke yon ti jan, jan m te di nou la, pa fin santi yo twò byen, ken, ken, bagay sa yo, gen doulè, men yo pa nan eta kritik, ki reprezante 95 pousan de ka. Gen 5 pousan de ka ki se 11 856 ka ki gravman grav, yo rele sa yo ka kritik. Bon, pou kes ke yo fèmen deja, gen 101 0 pwen, alò 101 000 virgil 069 ki reprezante 86 pousan ki recovered. Yo dechaje yo. Sa vle di ke tankou te, moun sa yo te lopital, e bon, ok, yo voye yo lakay yo. Konbyen moun sa yo ye? 101 pwen 069. E nan, alò, fò m di w, nan close case, sa vle di case ki fèmen, nan case ki fèmen deja, case ki fèmen deja yo, yo repati an 2 kategori. Case ki gentan fèmen yo, yo repati an 2 kategori. 1, gen sa yo rele kategori discharge la, oubyen recovered la, ki se 101 0.69, 101 0.69, se moun sa yo, yo voye, gen la, yo voye yo lakay yo, case close. Anpil ladan yo soti China. Men, gen 16 121 ka ki reprezante 14 pousan, lòt la te reprezante 86 pousan, sa nou sot di a talè a, ki di moun ki dechaje, ki tounen lakay yo, se 86 pousan. Men gen 14 pousan ki mouri, ki reprezante 16 121 moun ki mouri deja nan kowonaviris la. Sa vle di ke nou wè se pa yon jwèt. Ann al gade ki peyi k ap mennen nan koze kowonaviris sa. Nou pral eseye byen konprann ki peyi k ap mennen nan koze kowonaviris sa la, pou nou wè si se yon jwèt. Nou genyen Lachin ki an premyè pozisyon avèk 81 000,093 ka. Men yo fèk jwenn 39 nouvo ka. Sa vle di 93, 81 000,083 plis 39. Sa vle di ke jan l t ap manje moun, manje moun an Chin nan, li pa manje moun konsa ankò, men sa pa vle di moun pa genyen an Chin toujou. Yo jwenn 39 nouvo ka. Sa vle di moun yo toujou pridan. Konbyen moun, konbyen moun ki mouri an tou an Chin? Yo jwenn 3270 moun ki mouri an Chin. Avèk, alò, plis 9 nouvo ka, nouvo ka de mò. Sa vle di ke te deja genyen 3270 moun ki te mouri deja an Chin, kounye a yo genyen 9 moun ki mouri ankò. Konbyen ka ke yo voye lakay yo oubyen ki trete? Se 72 703 ki dechaje e ke moun sa yo, yo di ok, nou menm nou anfòm. Yo voye yo lakay yo. Èske yo trete nèt? Yo, moun sa yo toujou sou kontwòl. Kes aktif ki genyen pou Lachin, se 5000 pou kounya a, se 5120 ka ki gen la kounya a. E nan ka sa yo, ka ki an seryez kondisyon, sa vle di moun ki vrèman kritik, yo reprezante aktyèlman an Chin, 1749 moun ki nan eta kritik. Èske n la? Sa vle di ke nou wè kowona pa yon jwèt. Ok. Se jis Lachin, sa pa konsène nou. Sa se yon premye kontinan. Ann al an Ewòp. Nou pa menm pran Lafrans, Lalmay, nou konnen ki tèt chaje. Ann pran Litali, ki an dezyèm pozisyon nan tablo a. An ka de, Itali genyen 63 927 ka. Sa vle di ke gen 63 927 moun ki enfekte oubyen ki atenn maladi kowonaviris la an Itali. Konbyen moun ki mouri? Konbyen nouvo ka yo vin genyen? Ebyen, mete sou 63 927 ka a, ebyen, aktyèlman yo gen 4 nouvo ka yo gen kounye a, se li egal a 4789 moun. Nouvo ka. Konbyen moun ki mouri an Itali? Gen 6070 moun ki yo te konnen ki te mouri. Men, nouvo ka ki gen kounye a la nan kantite moun ki mouri, li vin ogmante a 601 moun. Lè w pran 6070, 6000,070, 77 moun ki mouri, w ap adisyone nouvo ka yo, plis 601, w ap wè konbyen moun ki deja mouri an Itali. Konbyen moun yo voye lakay yo oubyen nou ta ka rele ki dichaj? Ebyen moun sa yo, yo repati a 7432 ka. 7432 ka. Aktyèlman pandan n ap pale a la, Litali genyen 50 418 ka kounye a la. E gen 3224 ki vrèman, alò 3204 ki vrèman nan yon eta kritik. Sa vle di ke ou ka jwenn gen moun ki mouri ladan yo toujou nan lè k ap avanse la. Bon. Nou soti an Ewòp. Ann antre an twazyèm pozisyon. Ki peyi ki an twazyèm pozisyon, mezanmi? Se Etazini. Nou konnen Ayiti gen koneksyon dirèk a Etazini, espesyalman pa Miami e New York, ikonpri Boston. Bon, ann ale. Konbyen moun ki enfekte ak maladi kowonaviris sa nan Ozetazini? Ebyen, konbyen yo ye? Ebyen, se nou genyen 41 mil, pou pandan n ap pale a la, 433 ka. An nou wè, 41 433 ka. Nouvo kes ke yo gen la kounya, ki vin ajoute sou 41 433 a, ebyen, li monte a, nouvo kes la, li monte a 7000, nouvo kes egal a 7887 nouvo ka. Konbyen moun yo gen ki mouri deja? Ebyen, New York genyen 80, alò, Etazini genyen 82 moun ki mouri deja. Alò, padon, padon. Etazini genyen 50, 501 moun ki mouri deja. Etazini genyen 501 moun ki mouri deja. E nouvo moun ki mouri kounya, moun ki mouri ant yè a maten an, ebyen, konbyen yo ye? Yo 82. Lè w fè adisyon an, 501 plis 82, w a wè konbyen moun ki gentan mouri Ozetazini. Konbyen moun ki yo voye lakay yo? Ebyen, yo voye 187 moun lakay yo. E konbyen kes yo gen kounya la? Ebyen, yo gen 40 745 kes. Sa vle di gen 40 745 moun ki malad la Ozetazini. E yo genyen sa ki nan movèz kondisyon, yo gen 1040 ki an movèz kondisyon, ki ka gen ladan yo ki pral mouri ankò si yo pa gentan trete yo. Alò, men sitiyasyon an an pati. Sa m pa ba ou Lafrans, Lalmay, Sendomeng et autres. Sa sa vle di? Sa vle di kowona a pa yon jwèt. Nan moun sa yo ki enfekte la, nan moun sa yo ki mouri, nan moun sa yo ki an kondisyon medikal vrèman kritik la, sevè la, se si anpil ladan yo te di se politik sa ye. Anpil ladan yo te pran l, yo te banalize l. Anpil ladan yo te di, a, fò y al travay. A, fò m al nan aktivite m. Yo te toujou pral nan pwogram. Yo te toujou pral nan aktivite yo. Jodi a, gen prèt prèske mouri, gen k ap mouri, genyen ki nan eta k ap tann swen, genyen ki izole, genyen k ap soufri anpil. Ou ta renmen nan plas yo? M pral eksplike w yon bagay. Nou pa fè videyo sa pou n fè w pè, men n ap di w yon grenn bagay. Pa gen kote sou latè aktyèlman la a moun twò safe a maladi sa a, mis à part de la Chine, Cuba, Etazini, Kanada, alò Itali aktyèlman ki gen bakòp kiben yo, ki gen yon pakèt moun k ap fè rechèch, gen lòt peyi tou ki gen moun k ap fè rechèch, men pa bliye n ap viv ann Ayiti nou menm. Nou pa gen lopital. Pa bliye sa. Pa bliye, lè n ap vote, nou toujou vote tèt anba. Nou pa gen lopital. E nou pa janm vle mande moun ki nan tèt nou yo kont lè yo pa ba nou lopital. Jodi a, men nan sitiyasyon nou twouve n. Alò, grenn bagay nou gen pou n fè, se tande konsiy yo. N ap moute kamyonèt fas a fas. Konbyen moun nan yon ti ban? Youn ap pale a lòt. N ap bay blag. N ap minimize sa. Moun ap pann nan mouda kamyonèt. Nou nan pwogram. Nou kontinye ap fè pwogram. Se pa sa? Paske se politik. N ap pran nan raje nou bezwen al nan aktivite nou. Bon, dat nou pral nan aktivite nou? Dat nou pral nan aktivite nou? Konbyen kòb nou genyen? Se vre nou konprann sa. Ou nan grangou. Ou nan mizè. Men, ok, sot deyò, ou pran nan kowona, kòman ou pral trete? Nan ki lopital ou prale? Kiyès k ap pran swen w? Kote w ap jwenn bagay pou pran? Meyè tretman an, se tande konsiy yo. Meyè tretman an, se gen konsyans. Meyè tretman an, se di, m p ap enfekte tèt mwen pou m pa enfekte manman m. M p ap enfekte tèt mwen pou m pa enfekte pitit mwen. M p ap enfekte tèt mwen pou m pa enfekte moun ki nan antouraj mwen. Paske, lè w pran l lan, premye moun w ap enfekte se mari w, mennaj ou, moun w ap bo avè l la. Lè w pran l lan, premye moun w ap enfekte se pitit ou w ap bay akolad la. Lè w pran l lan, men se moun ki nan anviwònman w w ap etènye nan figi yo. Se moun ki nan anviwònman w w ap touse nan figi yo. Ou bezwen pou gen mas. Ou bezwen pou gen gan.